Stardens Production l ye. Yon sèl bagay m ka ba w sak nan bib la, paske se sa m regle kounya. Tripotay m pa nan tripotay ankò. Oh, frè Ti Bwazo, ou gentan di w pa konn Stardens? Ale wè, e ou menm ki fè konplo avèk lòt parèy ou yo ou manje l wi kounya w ap di m ou pa rekonèt li pa vre? Bon, m pa konn Stardens non. Ayè, m te gen dwa konn malfektè, men jounen jodi a m pa konn malfektè ankò. Kounya yon sèl bagay m konnen, levanjil mwen. Mesye, ou konn sa k pase, pa vin gate san moun la tande. Si w konnen yo, di nou kote yo ye, ok. Bon, m pa konnen. Yon sèl moun konnen, sèlman Letènèl gwo ponyèt sa. M konprann ma chérie, e yo menm, e toujou menm konplo a, pa gen pwoblèm. Non, m pa nan konplo. Frè Ti Bwazo pa nan konplo. Tonbe dyab. Tonbe. Oh, apa demwazèl la vin di m nan konplo. M konn touye moun, m konn vòlè afè moun. M nan konplo. Ooh, lè w ap bay levanjil sa, moun nan sòti pou l manke w dega. Ou wè papa, kòm se travay ou m ap fè, pran yo wi, pase men pran yo papa, priye pou yo. Sa m gen nan mouda w konsa? Ou pral kite dènye se frekansite w te konn fè. M tande Stardens lan di l ap vin chache w. Avan l vin pran w la, m ap dekale w. Se mwen wi k manbo Carole la. Gèt manman w bèl manman w. Hehey! Sa k pase w la? Men se yon pitit ou te fè. M pa pè w. Non, se yon pitit ou te fè w ap bat konsa. Pa vre? M pa konnen non, ou vin chache l? M pa vin chache l non. Men sof ke depi m nan lari a m tande yon. Salye w sou chanèl paw la ki se Elite Production. Jan ke nou wè l Stardens li menm ki arive sove madan Deplimen anba kout baton manbo Carole. Jan ke nou wè l manbo Carole nou ka wè se yon dam ki vrèman pa nan jwèt kidonk sa se levanjil gwo ponyèt la vrèman kap preche. Yon gwo kout chapo pou Stardens Production nou ka wè kap fè yon bèl travay kote ke lap pase de gwo egzanp ki gen sitou nan kominote nou an kidonk kominote ayisyèn nan. Jan ke nou wèl manbo Carole ki kase mete nan men Zonbi madan deplimen, madan deplimen se li menm ki lakoz ke manbo Carole arive manjel kote ke madan deplimen li menm tal bat manbo Carole lakay li e jan ke nou wèl frè Gmax li menm ki toujou stil ap preche levanjil la ap bay li e Stardens li menm ki poko janm deside pran levanjil lan o serye. Donk levanjil gwo ponyèt sa se yon levanjil kap preche partou dans le monde. An nou enjoy moso epizòd sa. Mwen nèg nan vin boule a, mwen chavire l nan dèyè. Pa kite anyen sou li. Chavire l. Bonswa. On pwoblèm m gen la wi. Ki pwoblèm pitit fi m? Mari m m ap chèche sa gen kèk tan m ap chèche l m pa ka wè l men yo di m ke m ka vin mande w yon konsèy. Yo di m li konn pase la. M pa konn si w ka ede m silvouplè. Hey! Ti demwazèl, ki yo k di w manman w konn pase la? Lèfini tou, kiyès ki manman w cheri? M pa konnen moun w ap pale m nan non cheri. Madan Deplimen wi k manman m. Madan Deplimen tout moun rekonèt li wi. Oh oh madan Deplimen. Madan Deplimen te konn vin la vre wi. Men se pase l konn pase l pa rete cheri. M wè w reflechi wi, m pa konprann jan w reflechi a. Li vle di w yon bagay? Non cheri. Se jan l di m bagay la. Lè w wè m reflechi a, se pa pou di ke se la madan Deplimen ye. Sa m konn ap fè madan Deplimen, madan Deplimen konn pase la. Ou konprann? Li konn pase vin wè m la. Men kòm gen yon lòt manbo pi ba a, li konn rete fè konbyen konbyen è de tan avè l, m ta prefere nou al mande al mande pi ba a. Men la, m pa gen madan Deplimen la. Men se la yo refere nou wi. Se la yo refere nou, yo di nou madan Deplimen la? Wi, se la yo refere nou. Yo di nou li konn pase la, kidonk ou ka konn yon bagay kanmenm. Oh, e pa timoun yo soti pou yo antrave m mezanmi yon peyi tou pa bon. Men manmi fò w ka eseye konprann mwen tou. Mwen m gen kèk tan m pa wè l. Men cheri m konprann nou, m konprann nou, sa nou vle di m la menm? Bon men, sa yo, sa yo ye. Men mwen yo pa ka fè. Lajan moun ap pran pou granmesi. M pa konprann madam. Kòman w antre nan yon fòm konsa la? Talè w pral konprann. Hein. Kiyès, lè m te vin la ba ou, se Stardens m te di w touye. M pa konprann. Ki jan de travay tèt anba sa w fè ban mwen an la? Oh, sa w di la? Pako, ti nèg sa m te wè. Manbo sa ke nou wè la ki se Manbo Kawòl se youn nan moun ki pa manje anyen ki frèt e Stardens tou se youn nan moun ki pa manje anyen ki frèt, Stardens pa pè l, Stardens ka parèt an dife, Stardens li menm gen pouvwa ke pou l disparèt e Manbo Kawòl li menm pouvwa Manbo Kawòl la se yon pouvwa dlo ke li ye jan ke nou wè l. Bagay yo ki vrèman konplike jan ke nou wèl Milou kote ke li menm tap woule kòl lakay manbo a kote ke sa te vrèman fèl mal paske l pa gen kontwòl ni Stardens ni manmanl e manman Milou gentan zonbi e Stardens li menm deklare ke lap vin dèyè manman Milou ki se madan Deplimen kidonk nou poko konn èske Stardens li menm ap gen chans poul pran madan Deplimen jan ke nou wè manbo a li menm li di ke li pwal leve nan dèyè Stardens serye pou derespektan Stardens ap plede fè donk konsèy mwen pou ou Stardens atansyon ke pou manbo Carole pa pase men pranw jan ke li menm li pase men pran madan deplimen ki se bèlmèw ki te arive al nan djab poul manjew men se pou granmesi men akoz de tout derespektan ke ki te genyen madan deplimen tap deplimenw men pliske madan deplimen pa gen chans deplimenw ebyen manbo kawòl li menm pase men sou ou kidonk bagay yo ki yon ti jan vrèman konplike jan ke nou wèl Milou ki tap arive woule kòl nan tout nan tout lakou a kote ke Milou tap mande pou manmanl e bagay yo ki vrèman konplike ann enjoy moso epizòd sa. Sou kabann ou, ou tonbe atè, ou pèdi konesans. Men wi. Men ou kwè e manmanm ki ta fèm bagay sa vre? Mwen menm. Mwen menm. Oh Jezi. Mwen menm. Na kite sòt. Nou pa konn tande yo di nou rat pay ap manje pay kay? Manman. Te gen manman vre? Wi madam. Ou pa janm wè Stardens pou mwen. Rete. Ou fin voye m nan manman w kounye a w voye m nan Stardens. Ah moun sa yo mouri tande dat. Chè. Oh mouri tande dat. Oh. Mezanmi al avè nou a pa se la nap vin lage kò. Men si yo te refere nou la m panse w ka ede nou tou madam. M wè moun nan konplo w pa ka ede. Bon mezanmi cheri. Apa se la ti mizik la vin lage kòl pou yo pale. Mezanmi cheri, ou pa manyen pitit mwen. Kisa pou fè? Ti pitit pale sa w konnen tande. Nou pap ka ret la. Bay dam sa son manman lougawou li ye. Ann ale ma chérie. Gad figi manman lougawou. Gad mizè m. Ok ma chérie. Kite peyi etranje manman m voye m pa di m M konprann nou, m konprann nou chérie. Ann ale, ann ale. Manman lougawou. Gade sa madanm nan. Sa w te vle m fè la cheri pou m manyen pitit moun yo? Ou konn afè, ou konn bagay yo. Mwen afè, men mwen te vin Bat pou pa menm rive deyò a la pou w wè kisa swa ban mwen. Ou tande? Ti chòche, ti cholin. Oh oh. Gade tenten mesye. Ti fi a fè figi l byen di l ap vin di m oh m konplis, m konplis. Manbo a ki arive bay Milou yon movèz nouvèl jan ke nou wèl manbo a ki di ke manman w mouri epi Stardens mouri donk Milou ki pa konn nan kisa ke li vrèman pran e bagay yo ki vrèman konplike la nan moman la pou. Milou jan ke nou wè l kote ke l ap soufri, Milou ki ta pral tiye tèt li e moun ki arive sove Milou se Stardens ki gen chans sove Milou kote Milou ta pral lage tèt li anba yon do. Donk Milou ki te sou yon do beton ki ta pral lage kò l anba ebyen manbo manbo Kawòl kote ke manbo Kawòl arive ba l tout sezisman sa kote se sèl manman Milou ki arive mouri donk men Stardens ki se mennaj Milou li menm li vivan e se Stardens li menm ki arive sove Milou e Milou ki te ka vrèman pèdi lavi l. Pa bliye abòne, pataje, kite yon kòmantè pou nou yon fason pou sipòte travay ke nap fè an. Kidonk sa se levanjil gwo ponyèt, se yon bagay ke kap fèt patou dan le mond kote ke anpil moun, anpil moun ap minimize moun, anpil moun pa pran levanjil la pou anyen, ebyen sa yo se anpil egzanp kap pase nan levanjil gwo ponyèt lan. Kidonk kesyon map poze tèt mwen, èske si Milou arive marye ansanm avèk Stardens e mi e Stardens ta deside pran madan Deplimen nan men manbo a èske madan Deplimen ap nan maryaj Stardens ansanm avèk Milou donk mwen menm nan panse pam maryaj sa ap arive fèt kanmenm paske Milou renmen Stardens e Milou manman manman Milou ki se defen madan Deplimen te voye l pati e li kite lòt bò a pou l te vin jwenn Stardens an Ayiti ebyen bagay yo ki vrèman konplike ann enjoy moso epizòd sa. An ou vini an? M vini wi, sa ki. Sa k pase? Ou vini an la? Kot man kay manman m prale wi. Oh. Ebyen n ap tou ale ansanm wi, sa pase? Non, m gon bagay m pral pale avè l, pase m pa konn kijan l ap reyaji. E pa bagay maryaj ou pral pale ansanm avè l? Wi m pral di l n ap marye. Sa w di m la? Ou pa al nan mòg? Sa w di m la di Richa? Sa vle di l mouri tout bon vre? Non, m pa di e mouri l mouri, li gen dwa fè aksidan. Nan mòg Richa. Alò, ou pa fout kout pye lopital tou? Èske w konn sa w di a? Wi madam, ou pa janm wè Stardens pou mwen? Rete! Ou fin voye m nan manman w kounye a w voye m nan Stardens? Ah moun sa yo mouri tande dat chè. Oh mouri tande dat. Oh mezanmi al avè nou apa se la nap vin lage kò. Men si yo te refere nou la m panse w ka ede nou tou madam. M wè moun nan gon pwoblèm ou pa ka ede l. Adieu Milou. Stardens ki arive sove lavi Milou kote Milou li menm ta pral tiye tèt li donk se yon bagay ki vrèman konplike donk konsèy mwen se ke Stardens gen poul marye ansanm avèk Milou kanmenm ve ou pa 2 moun sa yo ap marye pa bliye Milou se yon moun ki renmen Stardens anpil e kap soufri anpil pou Stardens donk 2 moun sa yo Yo gen pou yo marye, pou y al fòme yon fwaye ansanm. Jan ke nou wè l, frè Gmax li menm ki toujou la ap konseye moun yo pran levanjil, Jan ke nou wè l, frè G-Max se te yon moun ki te vrèman dezòd, vrèman vakabon. Ebyen, Bondye ki konn chanje lavi moun, levanjil ki konn chanje lavi moun, levanjil arive arive sove frè G-Max e arive chanje frè G-Max. Nou ka wè l son nèg ki vrèman, vrèman pran levanjil li o serye kote ke l ap preche, ebyen se levanjil gwo ponyèt la ki sove l. Donk, konsèy mwen pou nou fanatik yo nan afè djab, manbo, bòkò, donk bagay sa yo pa gen okenn enpòtans, se levanjil gwo ponyèt la, se sa ki gen plis enpòtans e se li anpil moun inyore, anpil moun pa bay levanjil la valè, ebyen feyton sa Stardens fè la gen anpil bèl egzanp ladann. N ap prè pou yon lòt analiz levanjil gwo ponyèt.